Paske jodi a, sa m ta renmen pataje ansanm avèk nou, nou gen yon kesyon de tan. Tan se yon bagay li gen anpil valè nan lavi nou. Pou n sòti se yon kesyon de tan, pou n dòmi se yon kesyon de tan, pou n al travay se yon kesyon de tan. Tan fè pati lavi nou. Yon nonm depi l gen yon kay se yon revèy li met ladan l. Paske l konnen gen yon randevou l genyen l pa ka pèdi l. Si l pèdi l, li kapab fatal pou li. Se yon randevou travay, se yon randevou Pòl anplwa, se yon randevou ki gen anpil enpòtans pou li. E l ap veye tan. Gen nèg anpil fwa, menm dòmi l pa vle dòmi lè l gen yon randevou. Paske l ap veye tan. Pase aprè tan se pa tan, avan tan se pa tan, tan an se tan. Nou kontan, nou rejwi maten an, nou pral pataje pawòl sa ansanm avè nou. N ap jwenn pawòl sa nan Lik 19 vèsè 41. Kisa Lik 19 vèsè 41 di? Jezi Kris t ap apwoche bò lavil Jerizalèm avèk disip li yo. Li tonbe kriye. E disip yo mande, Mèt, poukisa w ap kriye? Li di, M ap kriye pou lavil Jerizalèm. Malè m wè pou lavil Jerizalèm, men lavil Jerizalèm pa wè l. Pase nan Lik 19, vèsè 41, li di, Si toi aussi, au moins en ce jour qui t'est donné, tu connaissais les choses qui appartiennent à ta paix, mais elles sont cachées à tes yeux. Il viendra des jours, tes ennemis te cerneront de tout part, de toute tranchée, te détruiront, toi et ta famille, parce que tu n'as pas reconnu le temps où tu as été visité. Anpil fwa, kisa tan an fè nou konnen? Tan an fè nou konnen nan ki tan nou ye. Men si ou pa etidye Labib, si ou pa plonje dans les Écritures, si ou pa rete nan jèn pou kèk bagay Bondye revele w, kòman w ap fè konn nan ki tan w ye? Jwif yo pa t konn nan ki tan yo ye. E pou sa Kris t ap kriye pou yo. Li di gen yon lè lènmi gen pou l vini, li gen pou l kraze kay ou, pou kraze vil la, pou kraze tanp lan, pou detwi w ou menm a tout fanmi w. Paske ou pa rekonèt tan ou te vizite a. Paske ki tan l te vizite? Jezi Kris te vin nan mitan yo, li te vizite yo. Li te vizite yo, men yo pa rekonèt li. Yo te pran l pou yon chalatan. Jodi a, mwen menm avè w, kisa tan itil pou nou? M sot di nou kisa tan kapab reprezante nan lavi yon moun. Nou bezwen tan pou n fè chak bagay nan vi a. Ou pa ka leve pou sòti a inè di maten. Ki kote w prale? Men ou konnen gen yon lè pou dòmi, gen yon lè pou rantre, gen yon lè pou sòti. Se yon kesyon de tan ki regle tout sa. Sa vle di Jezi Kris te nan mitan yo, Lewa dè wa te nan mitan yo, Lesenyè dè senyè te nan mitan yo, moun Moyiz Bondye te di l ap pran nan mitan yo a, nan ras David, mennen bò kote l la, y ap tann yon lòt, paske yo pa konn nan ki tan y ap viv. Anben, se sa k te rive yo. Ki lòt bagay tan fè ankò? Labib di nan 2 Kwonik 12, 32, Les fils d'Issachar ayant l'intelligence des temps pour savoir ce que devait faire Israël en leur temps. Poukisa les fils d'Issachar t ap veye konsa? Paske Bondye te fè David yon pwomès, li te voye Samyèl kay Izayi, li ka lwenn li kòm wa. Byenke sa te pran 14 an pou sa rive, men Labib di le fils d'Issachar t ap veye tan an. Men frè m, si le fils d'Issachar pa t ap veye tan an, David pa t ap wa non. David pa t ap janm wa. Se yo ki te ki monte a Ebwon. Yo te prèske 800 mil oubyen 1 milyon si w li tèks la, si w li tout tèks la ale. Yo di se lè pou yo fè David wa. E yo pa t loupe lè a non, paske yo t ap veye lè a. Men nan ki tan w ye jodi a? Jodi a nou wè yon pakèt nèg k ap preche, ki nome tèt yo apot, e bishop, tout kalite non e dinitè yo genyen, men nèg yo, levanjil y ap preche a, li pa kowòbore avèk letan ke n ap viv jodi a, n ap viv nan yon tan de lafen. Tout pwofesi nèt deja akonpli. M pa menm kòman, m pa menm kou bezwen, m pa menm bezwen fè yon long lis pou m moutre nou tan akonpli. Sèlman m ap, sèlman m ap pran 14 me 48. La Bible dit Jérusalem sera foulée aux pieds par les nations jusqu'à ce que la domination des nations soit accomplie. Jerizalèm foule o pye pa plizyè pa plizyè idantite, lè Turk, lè Otokman, lè Britanik. Tout nasyon, lè Women, yo foule lavil Jerizalèm o pye. Men an 14 me 48, Bondye di lè a rive. Le tan dè nasyon èt akonpli. Pase Bondye toujou gade mo l. Le tan dè nasyon akonpli, 14 me 1948. Menm moman Izrayèl kanpe kòm yon nasyon. Ti bebe a fèt. 14 me 2018, Jerizalèm pwoklame kapital endivizib Izrayèl. Bondye di 37 fwa nan Apokalips, 37 fwa, eskize m, 37 fwa nan Nouvo Testaman, nan Ansyen Testaman, se a Jerizalèm m ap rete. Pami tout kote an Izrayèl, se la m ap moute kay mwen, dans le mont Sion. E sa fè 72 an depi ke Izrayèl endepandan, l granmoun lakay li. Dezè a k te blanch, li fè manje, l pwodui manje, l bay manje sou tout latè. tout zanmi, tout lènmi Izrayèl yo anba pye l jodi a. Men Izrayèl prèske siyen akò avèk pifò nasyon ostil kont li. Labib di de nan Ebre 9, 27, il fera une solide alliance avec plusieurs pendant une semaine, la moitié de la semaine, yo gen pou yo kraze alyans sa a. Men alyans sa a prèske fèt. Alyans sa a, Danyèl 9, 27 la, men l devan je nou la. Nan 2 mwa, Izrayèl siyen akò avèk kat lènmi jire Izrayèl. E tandiske a Khartoum an 67, la Ligue arabe reyini, yo di twa bagay. Non negosyasyon avèk Izrayèl. Jamè chita sou yon tab avèk Izrayèl. Non rekonesans Izrayèl. Non lapè avèk Izrayèl. Sa vle di nou kondane pou n fè lagè avè l, nou p ap janm chita pale avè l, nou pa janm rekonèt li kòm yon nasyon. E se sa yo te fè, sa, depi 70 an se sa yo te fè. Avyon Izrayèl pa gen dwa pase sou tèritwa yo. Izrayèl gen dwa pe avyon l anlè la a, enben si l pase sou tèritwa yon nasyon, se veye y ap veye l. Depi l kite espas ayeryen pa l la, entènasyonal la, yo vide l atè. Men kounye a bagay la chanje. Pase kisa Labib te di? Il fera une solide alliance avec plusieurs pendant une semaine, la moitié de la semaine, bagay yo gen pou l chanje. Pandan setan, pandan setan, yo pral fè yon akò ansanm avè li. Men nou nan akò a la a. Se akò a k ap, se akò a k ap pran fòm avèk plizyè peyi ki sou liy pou fè alyans avèk Izrayèl, sa avèk jwa. A men se paske nou nan tan an. Se nan tan nou ye, si w pa t nan tan an, sa pa ta ka fèt. 70 an de sela l pa t fèt. Akatoum, peyi sa a ki te gen reyinyon anndan lakay li, k ap fè konplo kont Leta ebre a, se pèp sa a ankò. Se Leli avèk kè jwa li siyen akò avèk Izrayèl. Sa te fèt an 67. Aprè lagè dè 6 jou, Izrayèl te triyonfe sou 7 a 8 peyi arab. Jodi a, m vle fè w konprann, tan an gen yon pakèt valè pou nou. Nan ki tan nou ye jodi a? Nou nan tan anlèvman de legliz. Anlèvman de legliz ka fèt maten an, ka fèt aprèmidi a. Pa gen tan ankò. Izrayèl retounen lakay li. Dezè a bay manje. Dezè a bay manje. Izrayèl tounen yon pwisans nan mitan lènmi l yo. Tout sa Labib te di a fin akonpli devan zye nou. Li te di, dènye pwofesi l te bay nan Matye 24, Levanjil sera preche patout, sou tout latè. Jodi a, ki kote ki pa tande levanjil? Ki moun ki pa gen entènèt? Ki moun ki pa janm jwenn yon trete? Gen moun ki vwayaje toupatou sou latè nan zil. Gen moun ki pran bato, ki pran chaloup, ki pote trete bay moun yo, ki pote bib ba yo. Ki moun ki pa tande levanjil? Ki moun ki pa tande levanjil? Menm jan n ap gade nan dokimantè nou, yon pakèt moun ap adore dyab enpe patou nan tout kwen sou latè, nan tout tribi. Anben, se konsa levanjil rive, wi. Si lemal lòt, si lemal rive lwen konsa, lebyen rive de menm, lalimyè rive lòt bò a osi. Jodi a, m byen fè nou konprann nou pa gen tan ankò. Radòt levanjil pwosperite, ou pral marye, ou pral rich, ou pral milyonè, ou bezwen tan pou jwi lajan, ou bezwen tan pou jwi benediksyon Bondye ba ou, se radòt. Depi w yon chalatan koumanse radote jagon sa yo ba ou, kouri kite l, pase l pa nan ki tan l ye. Labib di le fils dit à Caïn en l'intelligence des temps pour savoir ce que devait faire Israël. Labib di nan Matye di, nan Lik 19 vèsè 41, Izrayèl pa konn tan k te vizite l la. Pase m nan mitan yo, y ap tann yon lòt Bondye. Poutèt sa, lènmi gen pou devore, gen pou kraze yo, jiskaske yon jou y a rele m, y a di m, Byenveni, moun sa k vini nan non Seyè a. Se lè sa l ap vin delivre yo. Pase lènmi ap kraze yo, lènmi ap detwi yo. Dènye fwa, lè yo wè lame di monn antye ap dechèpiye yo, ap tiye yo, yon ka nan mitan yo, enben, Jezi Kris ap parèt sou le mont des Oliviers, epi di, Byenveni seli ki O non di Senyè Jezi Kris. Se yon kesyon de tan. Si w pa konn nan ki tan w ye, w chire. Si w pa konn nan ki tan w ye, ou chire. Ou p ap konn lè pou w al dòmi, ou p ap konn lè pou w al travay, ou p ap konn tan pou w fè anyen. Men de menm, sa se pi enpòtan. Nou nan tan lanlèvman de legliz. Tout radòt, tout ragou moun ap rakonte w, ou vle pran yo, brè yo, brè yo, brè yo. Men sèlman w ap rive yon lè w ap bezwen moun sa yo pou di, ok, kot pou tout pawòl ou te di m yo, apa youn pa akonpli? Enben, moun sa, il en a assez pou l reponn pou li menm, olye pou l reponn pou ou. Li menm, li gen kont pa l. Labib di, il vous faut tous comparaître devant le tribunal de Dieu. Chacun rendra compte pour lui-même selon le bien ou le mal qu'ils auront fait. Pa konprann moun sa k ap ba w manti a, moun sa k ap envite w la, demen si Dye ou pral jwenn li pou fè l eksplikasyon, pou mande poze l kesyon. Li gen kesyon pa l. Li gen afè pa l pou l regle pou li menm. Li gen repons pa l pou l reponn Bondye. Maten an, frè m, tan kout, pa gen anyen ankò. Tout pwofesi akonpli. Dènyè pwofesi ki pou t akonpli a, kisa l ye? Se levanjil ki te dwe preche sou tout latè. Jodi a, di m non, di m yon peyi ou konnen k pa pran levanjil. Vin di m yon peyi, vin di m yon kote, Nouvèl Zelann, Papwazi, Gine Bisawo, vin di m Sid Soudan, Sid Soudan, vin di m yon kote. Enimere yon kote levanjil pa preche. Byento, tanp jwif ta pral konstwi a Jerizalèm. Selon raben responsab la, yon kout fil telefòn y ap tann gouvènman Etazini avèk Loni pou tanp lan konstwi. E depi tanp konstwi, konbyen tan pou yon konstripsyon fèt? Petèt yon ennan edmi, dezan. Epi pa gen tan ankò. Epi nou konn ki moun k ap vin chita nan tanp lan pral pwoklame li menm Dye. Jodi a, si w kontinye koute mansonj moun, rago moun ap kite w, enben w ap rate lanlèvman. Paske Labib di, Parce que tu n'as pas reçu l'amour de la vérité pour être sauvé, Dieu les a livrés à leurs sens réprouvés. Ou te kwè nan mansonj, mansonj fè w pa rete. Ou te kwè nan pwosperite, ou te kwè nan lajan, ou te kwè nan richès, ou te kwè nan bèl kay, ou te konnen Kris t ap pran 1000 an ankò pou l retounen. Eben ou chire. Se pa de nèg. Premye moun k ap konnen legliz la anlve se mwen menm avè w. Jodi a ou pa gen lòt chwa. Se swa ou kontinye kwè nan mansonj oubyen ou kontinye kwè nan la parole de Dieu ki enfayib. Ke Bondye beni w homme de valeur, sèvitè, sèvant Bondye k ap koute m. Ke Bondye beni w.